Ok, e Ti Lòbèy se yon jèn DJ ki fèk soti. M te ka di ke kòmsi m fèk soti paske m pral gen 1 an, 1 an sèlman depi m DJ. E so wi, m se yon jèn DJ Jakmèl. Anpil moun konnen m sou non Ti Lòbèy epi gen anpil moun ki konnen m pou premye DJ fi ki soti Jakmèl, paske gen lòt DJ fi Pòtoprens. E non pa m se Anika Macré Fontilus. E wi, m soti Jakmèl. Epi gen anpil moun ki mande m èske tout sa mwen konnen nan fè DJ se yon seri de bagay ke m aprann Jakmèl. Wi, tout bagay soti Jakmèl. Kesyon sa, m pa twò wè kijan pou m eksplike l, men ok, m ap eseye. Ti Lòbèy se yon non ki soti nan yon ti bagay ki t ap fèt ant zanmi. E nou chak te deside ke n ap, kòman m te ka di sa, ke n ap gen yon non ki cool. Donk nou te di n ap pran Ti, epi nou chèche yon lòt non nou met dèyè l. Donk, e te gen Ti Plezi, Ti Inik, Ti Grenn Sonnen, Ti Pwoblèm, epi Ti Frekan. Donk, mwen menm, m te Ti Lòbèy. Donk, e depi lè sa, tout moun, lè m fin di sa, tout moun rele m Ti Lòbèy. Epi imedyatman mwen DJ, tout moun tou rele m DJ Ti Lòbèy. Avèk mwa janvye a, m pap jwe nan anpil pwogram, paske m pa vrèman aksepte jwe nan tout, paske m pap vini pou m jwe, m pap rantre ann Ayiti sèlman pou m jwe, m ap rantre ann Ayiti pou m pase tan avèk fanmi m epi zanmi m tou. Donk, m pa sitèlman ap jwe nan tout pwogram k ap genyen. Men, m konnen m ap nan KP Party an le 23, e Extravagant. M ap nan Traffic Light an le 26, e ke Harmonie Dance ap fè a. Epi, m ap nan White Party an, Belvédère, le 31 desanm. Epi, gen yon kèmès ke m ap fè ansanm avèk fanmi m pou timoun piti, pou granmoun, pou tout moun, le 1er janvye. Donk le 21, non, le 1er janvye, e gen yon kèmès ke n ap fè pou timoun piti avèk granmoun, nenpòt moun nan, e n ap fè l nan Congo Club la, e pri a se 100 goud. Mwen jis ap tou pwofite fè pwomosyon pou li paske nou vrèman ap byen planifye sa pou timoun yo. E gen anpil jwèt, pral gen mizik m ap jwe pou yo, e pral gen anpil, anpil bon bagay. Ap gen animatè pou timoun yo, ap gen tout bagay nèt. Donk, 1er janvye 2019, Congo Club, e yon kèmès pou timoun, men tout moun envite. E avan, m te konn fè beat. Men, m pa t janm fè l avèk kòmsi entansyon pou m tounen yon beatmaker. M te konn fè l pou plezi. Kòmsi m fin fè l la, se mete sou telefòn mwen epi sa ret la. Men, m te konn voye l bay kèk zanmi m, epi zanmi m yo pataje l. Kounye a tout moun te kòmanse wè m tankou yon beatmaker. Men, m pa t janm vle sa vrèman. Epi, m t ap pale avèk DJ Wonder yon lè. Epi DJ Wonder di m konsa, poukisa ou pa yon DJ pito? Epi, depi lè sa, m jis pran panse sou sa. Epi, m ka di ke se ide sa ke l te ban mwen an ki fè jodi a mwen DJ. Pwogram mwen menm m panse ke m te pi byen pase ladan l, se premye pwogram ke m te jwe. Oh, gade chat mwen. Wi, premye pwogram ke m te santi m pi byen jwe ladan l, se premye pwogram ke m te jwe pou kont mwen. Paske avan, m te toujou konn gen DJ Galaxy ki te konn ap ede m nan chak pwogram ke m al jwe. M pa t vrèman jwe nan anpil pwogram avan pwogram sa, men pwogram sa m te jwe san pa t gen moun ki te ede m, e moun yo te renmen pèfòmans lan. Donk, m panse se pwogram sa ke mwen menm m te pi byen pase ladan l. Men si w mande yon moun ki pwogram Ti Lòbèy te pi byen pase ladan l, y ap di w se Paint Party an, sa Harmonie Dance te fè a. Kijan m te ka eksplike, ok, kijan mwen menm mwen konprann li, tout moun konnen ke jodi a, anpil moun konnen m paske m se yon DJ fi, paske m se yon fi k ap fè DJ. Mwen menm, gen anpil fwa kote kòmsi m nan yon pwogram, gen anpil moun ki di ke y ap kite pwogram nan, men le moman ke yo tande yon fi pral fè DJ, yon fi pral jwe, yo jis ret la, jis pou yo te ka wè yon fi k ap fè DJ. Donk, m panse sa se yon bagay ki ka eksplike hit m ap fè Jakmèl la. Epi, dezyèmman, m ka di ke m gen zanmi m k ap sipòte m, ki fè pwomosyon pou mwen. Donk, wi, sa ka dezyèm rezon oubyen dezyèm bagay ki eksplike sa. Mwen menm, m pa twò konn kijan pou m reponn kesyon sa. M ta plis bay yon zanmi m reponn li pou mwen. Men, m se yon moun ki gen moun ki mande m èske se yon pwoblèm si yo vin pale avè m. Non, okontrè, m se yon moun ki renmen fè zanmi, m se yon moun ki renmen pale, e m cool anpil, m pa gen pwoblèm, e pa tout bagay k ap enève m. E donk wi, m pa vrèman wè kijan m te ka dekri tèt mwen oubyen dekri pèsonalite m. E paske m jis, m se yon moun ki jis ouvè, m pale avèk tout moun, m cool avèk tout moun. Ok. Ok, pou jèn parèy mwen, m gen 3 bagay ke m ap di. Premyèman, lè pa w la gen pou l rive. Ou pa ka annik parèt, mezanmi, pou moun gentan renmen w. Fòk ou montre moun yo sa w gen lakay ou anvan pou moun ta resi wè w. Donk, tann lè pa w la gen pou l rive. Dezyèmman, pa jwe pou moun, jwe pou ou. E fòk ou konnen tou, w ap toujou jwenn yon moun k ap kritike w, yon moun k ap rayi sa w ap fè a. Donk, pa jwe pou moun, jwe pou ou. E twazyèmman, gen anpil moun se konkirans, se m vle pi fò ke tèl DJ, m vle pi fò ke tèl DJ. Mwen menm, sèl sa m ap di, se ke se chèche pi fò ke moun ou te ye yè la. Pou 2019 la, m pa vrèman gen plan, men m vrèman vle jwe pandan summer an. E men konsa tou, DJ se pa yon bagay ke m pral fè pou lontan. Paske pou mwen, m pa pran DJ a kòm yon metye. M pran li pou yon bagay ke mwen fè pou tèt mwen, pou m fè tèt mwen plezi, pou m fè lòt moun plezi tou. M fè l lè m gen tan. E donk, 2019 lan la, m pa konnen kisa m ap fè egzakteman. Sa pral depann de si m gen tan pou sa, epi si m jwenn pwogram tou. M pa vrèman gen yon gwoup dans ke m pi renmen ke lòt. E pou mwen, chak gwoup dans Jakmèl gen fason pa yo ke yo fè koregrafi yo. E pa egzanp, Star du Jour, Star du Jour diferan de tout lòt gwoup ki genyen. E mwen renmen wè yo k ap danse. E Various Dance, e bon tou, Harmonie Dance, mezanmi, tout moun konn Harmonie Dance. E le fèt ke se 3 medam sèlman tou, sa bon. E gen yon lòt gwoup mwen konnen ki fè bagay la yo tèlman diferan. E LMN Tricks, wi, medam sa yo fè bagay yo diferan tou. Gen medam IDEF yo, genyen Dreamers Dance, genyen, an fèt, gen anpil gwoup e m pa prefere ni youn ni lòt.